Bonjou, bonswa entènèt, sa depan de lè w ap gade videyo a. Kòm toujou, ou sou Frit Production, chanèl pa w la, ki toujou la pou pote bon konesans pou ou. Jodi a, se ak anpil plèzi nou retounen pou n pote yon nouvo videyo pou ou, kote ke nou vin montre w kòman ke ou kapab jwenn tout foto w ki te siprime depi 10 an, 5 an, 4 an, ou kapab rejwenn tout foto sa yo pa rapò ak Frit Production. Avan menm nou kòmanse ak videyo a, ou menm ki potko abòne, ki potko like, ki potko kòmante, nou swete ou fè sa kounye a, pataje l ak yon zanmi w jis pou ou kapab rann li gen yon konesans anplis tou. Konsa w ap ankouraje n plis pou n chèche konesans, jis pote pou ou, pou ou kapab anrichi tèt ou. Pou nou kòmanse, n ap monte sou Play Store. Nou ap tape sou ba de rechèch lan epi nou pral chache aplikasyon sa a, ki se Restaurer les photos supprimées. La ou tape sou li. Epi w ap tape sou installer. Apre ou fin enstale li, monte konsa, ou tape sou li. La ou ouvri aplikasyon an. Ou tape sou restaurer. Restaurer les photos supprimées. La ou wè se foto ke m te gen ki siprime yo. Li ap restore la, li ap fè m rejwenn yo ankò. Mwen gen 1315 foto ki te siprime, mwen tape la pou m afiche foto yo. Sa yo se tout foto ke m te gen ki te siprime sou telefòn mwen depi byen lontan. Gras ak aplikasyon sa mwen rekipere yo. Ebyen ou menm ki te kontan, ki apresye travay ke n fè, kòman nou montre w pou kapab rekipere foto yo, ba n yon like, kòmante anba videyo nou yo, pataje l, e abòne ak paj a ou menm si w potko fè sa. Konsa w ap ankouraje nou travay plis pou ou. Mèsi. Randevou nan yon lòt videyo.